Hello there, bonjour et bonsoir. Se depan a ki lè nou gen chans pou n ap tande m la a. Ou konn sa k pase, li fè kè m toujou kontan lè mwen gen yon chans pou m wè nou kite m rantre lakay nou pou n ap fè yon ti koze ansanm. Salutations dans le nom précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Je suis l'évangéliste Sadrach Sius, un pathologiste théologique des Écritures. Ou konn sa k pase? J'apprécie profondément le privilège de votre temps. Mwen sonje lè m te timoun, mwen konn wè anpil Ayisyen konn ap vwayaje, y ale ann Espay, an Frans, y al etidye. E lè y ap kite peyi a, se te toujou avèk yon fyète pou yo. E moun al kondwi yo nan ayewopò François Duvalier. E se te toujou avèk yon fyète, yo vwayaje e yo retounen nan peyi yo lè ke yo vle. Men jodi a, nou wè bagay yo kòmanse ap chanje. Parce que les Haïtiens auparavant, les Haïtiens partaient pour étudier ou voyager. Puis, ils revenaient chez eux. Jodi a, pa gen sa ankò. Jodi a, beaucoup n'ont même plus le choix de vivre dans leur propre pays. Kisa ki rive? Gon bagay yo rele perèz. Tout Ayisyen nan perèz, la peur. E pèp la ap soufri. Twa bagay mwen wè k ap domine peyi nou, podyab, se perèz, soufrans e divizyon. La peur, la souffrance et la division dominent peyi nou sa a. Ganstè, vagabon ap chase moun yo nan pwòp peyi yo, yo pa gen yon chwa pou yo menm rete nan peyi yo. Des familles sont chassées de leur maison. Daprè sa m wè la, peyi a toujou nan yon esklav. E m ap mande a tout Ayisyen pou nou kanpe, nous devons nous lever, nous devons donner à Haïti sa deuxième liberté. Ah, gen anpil moun ki panse Ayiti deja, nou deja lib deja, nou pa bezwen yon libète. Wi, nou bezwen yon lòt libète. Permettez-moi de vous montrer une image qui reflète la réalité que je viens de décrire. Écoutez pour un instant. Gade sa, gade ti imaj sa, n ap wè Ayiti jodi a, kijan li ye. Epi nou pral pale de imaj sa aprè tou. Mwen tout moun konn kaporal Lapli a deja. Ou konprann? Sa vle di ke pa moun k ap pale de kaporal. Oubyen moun konn kaporal detan devan kamera la, l parèt sèlman y ap gentan wè kiyès. Wi gen sòlda menm konnen m pa konnen. M pa ka kontwole. Èske nou wè nan kisa Ayiti tonbe? Ayiti nan yon prizon. Ou konn wè lè yon moun an prizon, yo mare pye w, yo mare senti w. Ebyen sa, se sa ki rive Ayiti la. Ayiti nan yon prizon envizib. Prizon sa a, yo mare lespri ayisyen. Lespri a anchene, nanm li anchene, li pa kapab panse byen. E lè w pa ka panse byen, ou fè des choses bizarres. Èske w wè kòman jenòm sa yo ann Ayiti, y ap mache, brize moun, tiye moun? Ebyen, lespri yo anchene, yo an prizon. Nan yon prizon ki envizib. Dans la Bible, Jésus raconte yon istwa, l'histoire d'un jeune homme qui a quitté la maison de son père, gaspillé son héritage et tout perdu. Se yon istwa ke Jezi pale de sa nan Lik chapitre 15, vèsè 17. Labib di nonm sa a, lè l kite paran l, l al rete yon kote byen lwen, loin de chez lui, brize e dans la souffrance, Labib di nonm sa a fè yon retour de soi. Paske nonm sa a, lè l grangou, Labib di nan Luc chapitre 15, je crois, dans verset 16, le jeune homme aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait. Èske w tande sa m di w la? Mais étant rentré en lui-même, ça, c'est la phrase la plus forte, la plus puissante dans toute la Bible. Nonm sa rantre an tèt li, li fè yon retour de soi. À ce moment-là, le fils prodigue a compris qu'il ne pouvait plus continuer à vivre de la même manière. Jodi a, se la Ayiti ye. Haïti doit aussi revenir à elle-même. Jenòm sa yo k nan lari la, k ap mache brize moun, yo anchene dans l'esprit. Yo dwe retounen, fè yon retour de soi. Est-ce que vous voyez? Les Haïtiens du monde entier doivent prendre conscience de leurs responsabilités et répondre à l'appel pour reconstruire Haïti. Paske Ayiti bezwen yon lòt rekonstriksyon. Se nou ki pou fè sa. Nous ne pouvons pas reconstruire Haïti sans participer nous-mêmes à sa reconstruction. Wi, mantalite nou dwe chanje. Nou pa ka ap tann se etranje ki pou vin bati Ayiti pou nou non. Mwen wè sèjousi tanzantan lè yon bagay pral fèt, lè y ap pran yon desizyon an Ayiti, pèp la di, kisa blan di? Non, nous ne pouvons plus attendre que les autres viennent sauver Haïti. Ki bò nou t ap ye jodi a si Desalin, Toussaint Louverture, Boukman t ap tann pou yon lòt fòs k ap sòti Kenya vin ba nou lapè ann Ayiti? Hein? Ki bò nou t ap ye jodi a? Desalin, Toussaint Louverture et Boukman n'ont pas attendu la permission du monde. Yo kanpe, ils ont répondu à l'appel de l'histoire et ils ont donné l'indépendance à Haïti. Hum. Ou wè sa k pase? Jodi a, kesyon an devan ni ou menm, ni mwen menm. Combien de temps Haïti devra-t-elle encore souffrir? Haïti a beaucoup souffert sans secours. Pa gen yon moun ki vin ba l yon men. Hum. Ou wè sa k pase? Arrêtons-nous, arrêtons-nous. Nou dwe kanpe. E pou n sispann ap mande moun deyò vin sove nou. Les Haïtiens doivent se lever ensemble une fois de plus. Nous devons montrer au monde que les Haïtiens sont un peuple fier. Se sa nou ye. Nou te fè l deja, nou ka refè l ankò. Nous pouvons reconstruire Haïti. Ou konn kòman nou kapab fè sa? Nou kapab fè l. Nou ka fè sa avèk inite. Nou ka fè sa avèk lanmou, avèk disiplin e avèk lafwa an Dye. Èske nou prè pou nou rekonstwi Ayiti? Ayiti gen anpil pitit, l ap tann pitit li yo vin leve l nan sa l ye a. An nou priye Lesenyè. Seigneur, réveille le cœur des Haïtiens partout dans le monde. Donne-nous la sagesse, l'unité, le courage et l'amour les uns pour les autres. Aide-nous à reconstruire notre nation avec justice, paix et dignité. Au nom de Jésus-Christ. À lui soit la gloire au siècle des siècles. Si ou renmen sa ou tande la, si ou panse sa kapab rantre nan nanm nou, pa fè tèt u non, kòm yo di toujou, pataje sa non avèk yon zanmi w, li kapab fè l du bien. Se frè w, votre ami, votre évangéliste, ki di w Bondye renmen w e mwen renmen nou tout tou. An nou priye pou Ayiti. Pase yon bòn joune. God bless you. In Jesus' name, amen.